Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Enfo Refleksyon TV ki antre lakay nou pou moman sa. Bon, nou te wè nouvèl ki sot pase a la, dènye nouvèl nou te bay la. Bon, se pat mwen menm, mezanmi, bon, se te Ti Bebe. Bon, e te Ti Bebe, m wè Ti Bebe antre lan politik, Ti Bebe pran chèn nan nan menm. Bon, Ti Bebe pral pale nou de politik. Bon, mwen menm, Ti Bebe, mwen menm, se e lan bibon m mete sa, men du fait que Ti Bebe di se Ayisyen li ye tou, fò l pale li menm. Ti Bebe, kòman sa ye? Bonjou, bonswa tout moun! Kòman nou ye? Nou pral pale politik jodi a. Men Ti Bebe, e sou ki kritè ou ta renmen pale jodi a? Bon, an Ti Bebe, gon bagay ki t ap fè aktyalite a, zafè koudeta 7 fevriye a. An nou pale de li menm non. Oh, zafè koudeta? Men wi! Bon, Ti Bebe, w ap plis enfòme, kòm ou se yon enfòmatè ou ye, w ap plis enfòme moun yo kòman sa te ye, kòman sa te pase. Enben, men wi. Bon, monchè, zafè koudeta 7 fevriye 2020 pou te voye Jojo ale. Non, monchè, ou pa ka di voye Jojo ale. Jovenel ou t ap di. Ou ba l yon ti non, Jojo. Wi, Jojo. Non, monchè, di bagay la byen, Ti Bebe, sa m rayi avè w la. Ah, ok. Monchè, ou konnen koudeta sa a, se yon koudeta ki te byen planifye. Men depi kilè? Se yon koudeta ki t ap planifye depi mwa novanm. Monchè, pou se te yon blan mannan, yon blan meriken, m pa konnen youn ladan yo. Men yon blan mannan, ah, yon blan po petwèl! Yon blan po petwèl ki rele Dimitri Herard pou l te bay prezidan Jojo koudeta. Prezidan Jovenel, prezidan Jojo ou t ap di. Ah, m pa konnen. Ou poko mete m lekòl papi. Pa vin enmède sante m. Wi, pou l te bay prezidan koudeta. Bagay yo pase mal. Men sa k vin pase, ban m kè bagay la, ban m kòman bagay yo te pase. Monchè papi, jan bagay la te pase la, se te enspektris jeneral la ki rele madam Gauthier ki t ap planifye avèk Dimitri Herard, Many Many, ou wè l nan foto? Ah wi, m wè l, wi, m wè l, wi. Anpil lajan tou, lajan, lajan, zam, zam, papi. Ah ok, wi. Kontinye, moun yo ap tande w. Wi, monchè, sa k pi enteresan la, lan bagay la, lè Dimitri Herard fin planifye ansanm avèk madam Gauthier pou koudeta, ebyen li di l konsa, ONU pa ladan l, e Core Group pa ladan l, fò l gen kontwòl sitiyasyon an. Moun sa yo te retabli kò yo nan zòn Tibwa, Tibwa, bwa, Tibwa. Oh, an nan zòn Tibwa. Ki kote zòn Tibwa sa? Pa dèyè do, pa dèyè do anbasad amerikèn. Ah, ok, ok. Se la. Ebyen, Dimitri Herard ta ale la avèk madam Gauthier, men se te yon sipriz. Mwen menm, mwen konsidere Dimitri Herard sa kòm yon zewo. Oh, oh. Kòman, kòman sa? Yon ewo w t ap di oubyen? Wi, kòm yon zewo pou prezidan Jojo. Ah, ok, pou prezidan Jovenel. Wi, wi, wi. Monchè, li kite madanm enspektris la montre l tout kay yo, tout kay gouvèneman, wi. Nouvo gouvèneman, wi. Ah, ok. Wi, nan Tibwa. Epi tou, Dimitri Herard fin kite l fè tout bagay sa yo. Apre sa, Dimitri Herard di, Madame Gauthier, vous êtes en état d'arrestation. Enhen, sa w di m nan? Wi, Dimitri Herard di, vous êtes en état d'arrestation. Madame Gauthier di, oh Dimitri, pourquoi tu as fait ça, Dimitri? Oh Dimitri, c'est une blague, Dimitri. Mwen gen pipi, mwen gen poupou. Oh, sa w di m nan Ti Bebe, men mwen te la. Ah wi, men mwen kòman w fè konn bagay sa yo? Oh oh, mwen rele Dimitri Herard espesyalman, wi, se li ki esplike m bagay yo. Li di m, madanm enspektris la di mwen gen pipi, mwen gen. Sa w di m nan? Hey, enben se te gwo zen. Wi, e lòt ti entèlijan ki ta pral premye minis lan menm, a, li pati, li vole on fil dife. Menm blan grenn li rete nan fil dife a, dechire nèt, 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 nèt. O, sa w di m nan? Apre sa, Dimitri Sera a te voye yon gaz 3 ze. Gaz 3 ze, men e pa bagay ou ka pran sant li non, gaz 3 ze. O, o, sa w di m nan? Ou konn tout bagay sa yo menn? Wi, eben se la yo te vin jwenn prezidan ki ta pral pran plas Zozo a. Ah, enhen. Wi, se li menm. Misye rele Daplezil. Daplezil. Enhen. Sa w di m nan? Wi. Ah, yo tou mete misye anba kòd. Ebyen zanmi m yo, rete branche, nou pral fè w tande konvèsasyon yo Dimitri Zera avèk madanm Gauthier. Bonjour, c'est Dimitri. Oui, mon commandant, je suis en attention. Hein. C'est Dimitri. Oui, c'est bien moi. Gauthier. C'est Gauthier. Oui, mon commandant. Ok. Oui, à l'aise. Écoute, et recevoir l'ordre du département d'État. Ok. Léo. Oui, non, je suis là, je vous écoute religieusement. Pour nous planifier certaines choses. Clair, non, ils m'ont contacté aussi, donc. Hein? Ils m'ont contacté aussi, donc c'est pourquoi j'attendais votre appel. Oui, dites-moi, mon commandant. Mais oui, mais oui, mais oui. Donc, et Civil est là. Non, Civil est dans son bureau. Je ne sais pas. Je suis à mon bureau, mais je ne sais pas s'il est déjà arrivé, lui. Paske konnen ke lakou pa m nan diferan de lakou pa l lan. Donk, mwen menm, mwen nan biwo pa m, men m pa ko konn si l rive li menm. Écoute, écoute. Et yo di m konsa ke depi vandredi, samdi, tu comprends? Tout mesye ap pran kondisyon. Ok. Ok? Y ap anndan. Tout ap sou plas. Men ni prezans ou, ni prezans Sivil ap la tou pou kontwole tout bagay. Ok. Ok? Lè fini, anndan tout vizit. Alo, alo? Oui, oui. Oui, la pas de visite. Ok, pas de visite. Ok, mais une seconde, mais pas de visite depuis le 5, qui veut dire depuis demain? Non, pas de visite là, c'est depuis le, bon, quand on dit le 5, le 6, mais pour week-end là. Ok. Jodi an jedi. Ok? Ok. Depi vandredi konsa, vandredi swa, pa de vizit. Nou pa tolere ankenn moun ki pa gen anyen pou yo fè sou lakou a. Ok. Pa de vizit. Ok? Très bien. Answit, sof, e kanmenm fò m ta konnen si n gen vizit sa yo k ap fèt, m mande yo ki bi vizit la, ki sa, sof vizit, e de tout lè fason, se mwen ki pou otorize l, l ap di mwen, ou konprann? Ok. L ap kenbe kontak. Sof vizit anbasad amerikèn. Ok. Anbasad Kanada, anbasad de Frans. Ok? Ok. Menm Core Group, nou p ap aksepte l. Ok, menm le Core Group. Core Group, menm l'ONU, nou p ap aksepte yo. Ok, èske otorize m, mon kòmandan, èske otorize m pou m kopye rapidman sa w ap di yo, paske konnen ke m ka bliye antretan. Donk, a di ke bon m kopye rapidman. Ok, ok, oui, oui, j'écoute. Donc maintenant, seulement l'ambassade américaine, seulement l'ambassade du Canada, l'ambassade de France. De France. Ok. E fò m konnen. E fò m konnen. Ok, ce serait vous informer. Ok. Ok, medam e mesye, nou rete kwè ou sot tande konvèsasyon Dimitri Herard ki te genyen avèk madam Gauthier. Bon, sa Ti Bebe di yo, e pa manti non. Ah, Ti Bebe, ou gen rezon wi, Ti Bebe. Ah wi, mwen menm, m toujou gen rezon wi, mwen menm, m toujou gen rezon. Bon, mes chers amis, nou pral tande kounye a premye minis lan ki t ap bay esplikasyon sou koze sila, zafè koudeta sa k te byen prepare. Ebyen, nou pral fè w tande premye minis lan, rete branche, paske nou gen lòt sijè ankò pou n vini ansanm avè l pou ou menm, ou mèt rete branche. Mwen menm avèk Ti Bebe pral prezante w lòt bagay yo. Bon, mezanmi, men kounye a, Ti Bebe pran nouvèl la nan men m nèt wi, mezanmi. Ti bebe, bon, sa k ap pase konsa? Te ke lan bibon m mete w. Mwen menm, nan bibon, w ap konn sòs papi. Mwen menm se Ayisyen m ye, fò m pale. Enben, mwen menm yo pran Ayisyen pou makak. M konnen nou pa makak nou menm. Enben, si se makak nou ye, met yon grenn fig nan bouch mwen. Se makak mwen ye. Jodi ki 7 fevriye a, se dat sa ki fè Prezidan Jovenel Moïse 4 an depi l te prete sèman kòm prezidan repiblik. E m ap raple ke gouvènman ke m gen onè dirije a toujou angaje l pou travay pou amelyore kondisyon lavi popilasyon ayisyèn nan alawonnbadè. N ap travay pou nou ranje oubyen goumen kont pwoblèm grangou ki gen nan peyi a, ensekirite sou tout fòm, enèji elektrik, devlòpman agrikòl, bay sante, edikasyon, epi travay tou pou stabilite politik. Malerezman, olye jodi a nou te pran l pou yon jounen pou n medite, pou n fè bon refleksyon ansanm, pou n rezoud ansanm pwoblèm peyi nou tout ap konfwonte, mwen oblije devan laprès pou m ap bay eksplikasyon sou yon operasyon ke m ta ka rele katastwòf ki pase nan yon kote nan Taba yo rele abitasyon Peti Bwa, kote lapolis mennen operasyon li arete 23 moun. Yo sezi tou lajan, sa vle di lajan ameriken avèk goud. Yo sezi tou yon lo zam ak minisyon. Pami moun yo arete yo, pami 23 moun yo, malerezman, mwen di malerezman, genyen yon jij kou kasasyon ladan l, avèk yon enspektris jeneral lapolis nasyonal. Nou deplore sa. M ap soulinye ke lapolis pa t pou kont li nan operasyon sa, li te akonpanye pa 2 komisè di gouvèneman epi yon jij de pè. M ap pwofite tou pou enfòme n ke moun sa yo, yo te kontakte responsab sekirite Palè Nasyonal, de wo grade nan Palè Nasyonal, ki yo menm te gen pou misyon pou arete prezidan an, pou mennen l nan abitasyon Peti Bwa, epi tou pou yo te fasilite enstalasyon yon nouvo prezidan pwovizwa ki ta pral genyen pou fè tranzisyon. Fòk mwen di tou ke m pa moun ki konn pale pou granmèsi. Lajistis ak lapolis gen bon jan prèv ke mwen verifye. Se Sentoma m ye, m toujou di nou sa, menm jan ak tout Ayisyen, fò n wè pou n kwè. Gen de bagay mwen tande deja, moun k ap pale, m rekonèt vwa moun yo, paske m konnen yo. Gen papye ki siyen tou. Pòdyab, menm gen diskou enstalasyon prezidan an ke yo jwenn nan men moun ke yo arete yo. Se tris men se yon reyalite, m oblije di n sa. Pou plis detay, m ap pase mikwo a bay minis jistis la k ap ban nou plis eksplikasyon. Lè l fin pale, l ap tou pase mikwo a bay kòmandan an chèf lapolis nasyonal la. M pwofite voye yon gwo kout chapo pou li avèk tout minis jistis li k ap fè djaz la byen mache. E m ta ka di nou djaz la se kamina l ap kamina kounye a. Minis jistis. Medam e mesye, mwen kwè nou sot tande premye minis jouk nan deklarasyon sou zafè koze koudeta sa a. Kounye a, nou pral antre nan yon lòt dimansyon kote se te jij Mecène ki t ap bay diskou l pou prezidan tranzisyon an. Ebyen, bon, n ap, nou pral ba w detay sa a avèk Ti Bebe. Sa w panse de sa? Ziz, zizèm byen, pa zizèm isi, pa zizèm la, pa zizèm la. Ala renmen mwen renmen pouvwa, ala renmen mwen renmen pouvwa. Mwen ta renmen vin prezidan, ala renmen mwen renmen pouvwa. Oh, Ti Bebe apa w te konn chante? Oh wi, Mezanmi tout moun bezwen prezidan nan peyi sa tout moun bezwen pase pou prezidan yo pran peyi a pou poubèl prezidan sou prezidan anyen serye yo pa vin fè pou peyi a prezidan sou prezidan ebyen nou pral tande diskou sa diskou mi oh apa m bliye non nèg la diskou jij la. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, son Excellence, Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Medam e mesye, se la ke nou fon kanpe nan jounal la, et ça a été un plaisir d'être avec vous, e ke nou konprann e nou tande tout nouvèl yo an lon e an laj. E non sèlman sa tou, Ti Bebe tou te ba w bagay yo nan bon ti mamit. Ti Bebe, nou prale wi la. Oh, ebyen, n ap di tout moun pa bliye non, abòne e pataje l pou nou silvouplè. Paske travay sa li pa fasil, mwen menm m ap riske vi m, vi m pou m pote anba bal lapolis, anba bal bandi pou m pote nouvèl ban nou. Se jounalis Ti Bebe.